Zanmi entèwonot nou yo, gwo salitasyon pou nou tout alawonnbadè. Non pa m se Sondy Pierre, mwen swete w byenvini sou chanèl Sondy Tool 509. E jodi a se yon plezi pou nou, pou nou kapab antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Te gen yon zwazo ki t ap viv nan yon dezè. Li te malad anpil, li pa t gen plim, li pa t gen anyen pou l manje. Li pa t gen anyen pou l bwè, li pa t gen kote pou l repoze. Li t ap madichonnen tèt li lajounen tankou lannuit. Men, yon jou, yon anj t ap travèse dezè a. Zwazo an kanpe zanj lan, li di l konsa, Ki kote ou prale? Men, zanj lan reponn li, Mwen pral jwenn Bondye. Alò, zwazo a mande zanj lan, Silvouplè, mande Bondye pou mwen, kilè soufrans mwen ap fini? Zanj lan di l konsa, Wi, m ap fè sa pou ou. Epi zanj lan kite zwazo an, li ale. Lè zanj lan wè Bondye, zanj lan bay mesaj zwazo a. Zanj lan bay ki kondisyon li ak zwazo a, li voye mande kilè soufrans li ap fini. Bondye reponn zanj lan. L ap soufri jiskaske l mouri. Zanj lan reponn, lè zwazo a tande nouvèl sa, l ap dekouraje wi. Zanj lan di Bondye, èske pa ka gen yon solisyon pou pwoblèm zwazo a? Bondye di l, al di zwazo a pou l priye konsa, Mèsi Bondye pou tout bagay. Zanj lan retounen kote zwazo a, li remèt li mesaj Bondye te voye a. Yon semèn apre, zanj lan pase nan menm chemen an e li wè zwazo a kontan, plim yo te grandi nan kò l. Yon ti pye bwa vin grandi nan dezè a e yon ti mamit dlo te la tou. Zwazo an t ap chante, li t ap danse ak kè kontan. Zanj lan te sezi, li te mande kòman sa fè rive, paske li sonje Bondye te di l ap soufri jiska lanmò. Ak enkyetid sa nan lespri l, li t ap poze tèt li kesyon. Epi anj lan tounen kote Bondye ankò. Zanj lan poze l kesyon e Bondye reponn li. Wi, pa t gen espwa pou zwazo a. Men, tout bagay chanje pandan zwazo an priye chak jou, Mèsi Bondye pou tout bagay. Devan chak sitiyasyon, lè zwazo a tonbe sou sab cho yo, li te di, Mèsi Bondye pou tout bagay. Lè l pa t ka vole, li di, Mèsi Bondye pou tout bagay. Nenpòt moman li te pase, zwazo an te kontinye di, Mèsi Bondye pou tout bagay. Se poutèt sa, tout pwoblèm li te rezoud. Zanmi m yo, frè m yo, gen yon leson trè enpòtan la pou kapab remake nan nenpòt pwoblèm, sitiyasyon ke w ap viv nan moman sa la. Aprann di Bondye mèsi pou tout bagay. Remèsye Bondye malgre w ap soufri, malgre w ap kriye, di Bondye mèsi. Ou menm lavi a ap chifonnen, di Bondye mèsi pou tout bagay. Ou trayi pa moun ke w te fè konfyans, di Bondye mèsi pou tout bagay. Ou gen yon pwòch ou ki separe avè w pou lavi, di Bondye mèsi pou tout bagay. W ap pase grangou, Ou pa nan travay? Di Bondye mèsi pou tout bagay. Y ap pale w mal? Moun ap imilye w? Di Bondye mèsi pou tout bagay. Ou pa gen rele? Ou pa gen reponn? Di Bondye mèsi pou tout bagay. Kè w kontan? Ou nan tristès? Di Bondye mèsi pou tout bagay. E finalman m vle di w, Nan tout sitiyasyon ke ou ta va ye nan lavi sa, di Bondye mèsi pou tout bagay. Soyez reconnaissant envers Dieu. E lè ou kòmanse rekonesan anvè Bondye, anpil pòt ki te fèmen sou lavi w ap kòmanse ouvè. Anpil benediksyon ke w te rate, w ap kòmanse jwenn yo. On sèl bagay Bondye bezwen nan men w, pou w ka rekonesan anvè li. Di Bondye mèsi pou tout bagay. Vwala zanmi m yo, se te zanmi nou Sondy Pierre. E mèsi paske w t ap tande m, mèsi paske w t ap asiste avèk mwen. Ke Dye nan amou l kapab kouvri w, ke l pwoteje w, e ke l ouvri lespri w, e ke l ba w plis toujou nan sa w pa te genyen yo, e ke l ogmante plis nan sa w genyen yo. Tchaw!